Mwen espere nou anfòm par la grâce de Jésus-Christ. M fè ti videyo sa non pa pou m kraze pyès moun, non pa pou m jistifye m tou. Si m gen posiblite pou m etèn yon ti dife avèk yon ti dlo, poukisa m kite l tounen yon ensandi pou m al rele ponpye? Dènyèman, gen moun ki di m pa reponn. Men Oky James, li fè yon ti videyo, li di ke m te imilye l, ke m te pale trè lèd avè l, e paske l te bay nimewo m pou yon konsè. An nou li ansanm avè m. M pa gen pwoblèm yon moun de lwen ka pale m mal. M pa gen pwoblèm ou ka pa renmen m. Men lòske w te pwòch mwen brother, pou se ou menm ankò k ap fè jan de aksyon sa yo. W ap fè plizyè moun panse. M pa gen pwoblèm pou sa moun ka panse. Men si m ka eseye jistifye kèk detay pou moun yo jis wè. Le an me 2019, Oky lage nimewo m sou yon gwoup. Men sa m ekri Oky James. M di frè m kòman w ye? Mwen espere w anfòm par la grâce de Jésus-Christ. Frè m, Nimewo sa se nimewo pwòch mwen ak fanmi w. Si w lage l sou yon gwoup, efase l pou mwen, paske m pa vle lòt moun konnen. Ou reponn mwen w di, oh, frè m pa t fè l nan kenn movèz entansyon, e, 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 mwen efase l. Mwen di w mèsi bokou. Men frè m, ou pa ka pran rezo pou di ke m di frè k ap di w, yo, men, brother, menm si m konnen ke ou ka gen nenpòt pwoblèm nou ta ka genyen an, men lè w ta tann omwen m ta mouri, brother, pou w ta fè yon jan de bagay konsa. Ou fè anpil moun panse ke m pran w, mwen pase w anba pye m, brother. Sa w reprezante anndan mizik, brother, e nan sektè a moun yo konnen m, avèk deyò a moun yo konnen kèlke bagay. Men sa w gentan fè deja brother, w al reprezante Ayiti plizyè kote, m pa fè l brother. Sa w gentan fè deja brother, m pa kwè m, m pa konn si le Seigneur ap pèmèt m depase l. Men brother, w rete yon ikon anndan mizik ayisyèn nan. Kounye a, kòman m pral fè imilye w brother? Lè w fin konvèti m se premye nèg ki fè fèt wi man. Ou se nèg ki ede m nan dosye videyo m wi brother. Poukisa m pral chwazi pran w pou m al imilye w? Dezyèmman, nan ti pale nou genyen, m toujou di w frè Sévère, chita pou w ka tande avan ke w kanpe pou w pale. M fè yon videyo sou ou ki pa monetize sou YouTube la. M di l, m di w, sektè sa se sa yo fè sèlman. Lè w fin konvèti yo kouri ba w mikwo, epi yo fè w preche, yo fè w chante, epi kou w fin dichaj, yo fin bwè tout ti ji w, yo jete w. E tankou chiklèt. Depi w pa gou ankò, yo jete w, yo kole w yon kote yo pa bezwen w ankò. M di w frè m pridan. Ou tou di a monchè m pa bezwen pastè. M di w Oky James, levanjil fèt avèk prensip. W ap tande evanjelis Telor, m pa gen pwoblèm ansanm avè w, ou di m se nèg ke m pa renmen. Evanjelis Telor bòkò. Brother, an nou just ann avanse. Men kounye la, ou di ke m pale lèd avè w. Premyèman, an septanm 2019, ou antre nan manman sou stati w. Pandan peryòd yo apre bay kanaval, tout moun ap joure w, w ap bay moun repons. An septanm, ou antre nan manman. M di w brother, ou pa gen dwa di mo sa. M di w sa k pase w menm. Paske m te toujou ap egzòte w, se pa yon sèl bagay brother. Se toutan m ap di w Oky James monchè, ou toujou jiskaske w vin fui m menm. Brother, m pa gen pwoblèm ansanm avè w menn. Si m gon pwoblèm m mande w ekskiz. M pa wè poukisa w oblije ap itilize yon bagay. Ou fè yon live le 27, aprè m vin fè live pa m nan le 26 menn. Ou ta tann menn, menm si m ta gon pwoblèm avè w, konn nimewo m. Menm jan dènyèman ou te ka pa t renmen videyo a brother. Ah monchè, men m pa t gen fè l nan kenn move entansyon pou m te blese w brother. M pa t di vrèman gran choz pou m te blese w. Men w tann se le 26 lè m vin fè live pa m nan. Ou fè yon live le 27 pou eseye atire atansyon, pou montre ke m imilye w, ke m bagay. M te fin ret nan silans mwen. Men gen anpil moun ki kwè. Oky m toujou renmen w brother. Men dènyèman m te oblije pale ansanm avè w paske antanke minis ke w ye, ou pa yon bebe espirityèl ankò nan jan ke w te pretann li an. Paske w ap priye, ou legliz, w ap temwanye, w ap kriye, w ap fè sètèn choz. Mwen menm pèsonèlman m just di w, sa k pase w menm? Ou bezwen chita, se afè w ap regle. Ou pa ka ap antre nan manman moun kòmsi lè w vle. Paske lè w se kretyen w gon imaj pou w genyen, ou sipoze sanble ak Kris. Se sa m te jis di w. M di w brother, paske sa rete bay bebe espirityèl ou son konvèti ou bezwen pou fè cure d'âme pou ou. Ou di m w ap di m yon pawòl, m ap di w yon mo. Brother, m te mande w èske w ap antre nan manman m tou? Brother, paske lè w fè levanjil lan gon fason pou w vann imaj ou. Mwen m pa ka ipokrit. Si moun ap w ap fè, paske rezo sosyo depi w moute sou Lou Joel viktim, tout moun pou ou, tout moun bagay ou. Brother, m panse ke mwen menm gen 5 an m ap fè efò depi m sou rezo menn. Pou jis kounye a yon moun ka kritike m pou linèt mwen, ou ka kritike m paske ou ka di m m vin fè kòb nan levanjil. Dayè m konnen se pa mwen ki pou rann temwanyaj e Kris fèk kay rann temwanyaj de mwen. Men brother m pa fè w anyen menn. Si m gon bagay ansanm avè w brother, m mande w padon menn. Sensèman menn. Paske yon ti jan deranje m, lè m ap gade w brother ou te konnen paske pi gwo ènmi yon moun ka gen se yon ansyen zanmi pou li. Brother m pa ènmi w menn. M pa ka vin moutre tou pou m al rale tout sa w fè ki mal, pou m al rale sètèn bagay. Brother se djòb satan li ye brother. Men moute sesi, moute sela, fè se lòt bò. Brother m te pale avè w durement e m ekskize m paske se paske ou te pwòch mwen k fè m apwoche w. Valè moun m konn bagay sou yo nan sektè a. Men menm a m pa ka kouri di yo paske yo pa zanmi m. Men si m se zanmi m m ka rale zòrèy mwen, m toujou ka di, a frè Gab, monchè, e bib la k di moun nan, son, gen bib la trete moun de manman kochon wi. Manman kochon fin sot nan labou an, l retounen ladan l. Chyen an, mal chyen wi. Bib la trete moun de mal chyen ki fin vomi epi l retounen bwè l wi. Se sa l ekri nan Pyè. Mwen, m pale avè w selon lèzekriti. Bib la di nan Jak premye, moun ki ap ansenye, y ap trete yo pli sevèman. Se sa fè ke m pale avè w. Men brother, se paske w montre w se yon minis, ou konprann tout bagay. Men brother, mwen ekskize m oprè de ou menm. Mwen pa gen okenn pwoblèm avè w. Ou mèt fè nenpòt videyo ankò, m p ap reponn ou. M gen yon objektif brother. Se pou m enfliyanse, se pou m enfliyan nan mond lan, pou m enfliyanse mond lan pou Kris menm. Se pou m al chèche des âmes perdues brother. Se pou m pwopaje levanjil la pa lavi m, pa temwanyaj mwen, pa zèv mwen, pa talan m, pa rap, pa evanjelizasyon m, pa nenpòt sa Bondye ban mwen. M pa gen pwoblèm avè w King James brother. M fini ansanm avèk sa. E m mande w padon brother. Si se ekri pou m ekri w brother, m ap ekri w apre videyo a brother. M pa gen, m pa ka nan ipokrizi brother. Ou just ou nan yon wout, mwen mwen nan yon wout brother. Men m konnen se yon sèl wout ki genyen brother. Si se ou menm ki nan vrè chemen an, m ap lapriyè sou kè m e le Seigneur ap ban m plis sajès, plis imilite, paske moun pa janm fin gen sa yo. Paske le monde ap evolye, de menm tou le Seigneur ap ban mwen ase de matirite tou pou m rekonèt yon erè. Mwen eskize m, brother mwen avanse paske misyon m, se pa ou menm ke m gen, se pou m depeple lanfè, pou mwen enpakte ni rap kreyòl la, ni konpa apati de sa m ap fè. Bondye beni w brother, ou mèt fè nenpòt videyo ankò m p ap reponn ou brother, mwen m konnen m pa gen anyen avè w. M mande w eskiz la piblikman, epi m fini. Bondye beni w. Mwen rele frè Gab li pa reponn. Mwen ekri frè Gab li pa reponn. Sa m pa ka pa di l. Mwen poste yon videyo Black Fefe ki pale de le kolongèt ta mère sou stati mwen. M te tèlman renmen bagay la, Black Fefe nou konn tout moun konn Black Fefe. Epi nan menm semèn ki pase yo, Mwen rele frè Gab li pa reponn, mwen ekri frè Gab li pa reponn, se nan stati a, li pa menm salye m menm, on nèg nou kolabore ansanm, li pa menm salye m pou l di m frè m kòman w ye, èske tout bagay anfòm, èske kòman aktivite w ye, frè m sa m tande la, tèl bagay, frè m sa w gen sou stati w la silvouplè, oubyen si l pa vle di silvouplè, monchè ou konnen ou gen on gwoup moun k ap swiv ou sou stati w, retire l. Frè Gab tonbe antre nan pèsonalite. M gen tout mesaj yo la, m pa bezwen pase yo pou nou wè yo. Frè Gab di m, oh Jezi nan chat la wi. E misye pale avè m trè lèd, trè lèd, trè lèd, trè lèd. Tout sa l te di m, m pa t janm reponn li a yon ton depase. M di, mèsi mon frè, pa gen pwoblèm. Bon, ou ka pi kretyen pase m, men se yon sèl bagay m konnen, m gon nanm pou m sove, m gon fanmi pou m pwoteje, pou m bay manje. E m di, m save chat la. Depi lè sa, on kretyen wi, on kretyen wi, on frè wi k ap ba w konsèy wi. Misye pa janm pale avè m, li pa janm ekri m, li pa janm rele m, li pa janm mande m kòman m ye. Mwen ekri l, li pa janm reponn. Mwen bay yon moun nimewo frè Gab. Frè Gab di m pa fè m bagay konsa. Kòman w fè pran nimewo m pou w bay moun? Nimewo m se nimewo pèsonèl mwen. Ou pa gen dwa bay moun nimewo m. Se yon pwogram moun nan te rele. Li te di monchè fè m jwenn frè Gab paske m konnen ou gen kolaborasyon ansanm avèk li. M di pa gen pwoblèm. Misye se yon nèg koul, se yon nèg bagay. Frè Gab fè m wont. Frè Gab fè m wont. M pa t sipoze ba moun nimewo l. Ò si, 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 li pa. Bon. M pa t estomake. Men m te twouve ke antanke yon nèg k ap preche tout lajounen nan Facebook, nan Instagram, k ap bay moun bon konsèy, bèl pawòl, anfas mwen, menm si m ta yon payen ki gen foli kretyen, oubyen menm si m ta yon kretyen ki anvi tounen payen, ou gen yon ton pou w pale avè m. Paske Jezi pa t kòmsi mete l nan yon nivo pou l te imilye moun, pou l joure moun, pou l di moun nenpòt ki bagay. Kounye a m di waw. M di en en. Si frè Gab fè yon videyo pou l pale de lavi prive mwen, m ka pale de sa mwen menm mwen viv de frè Gab. Frè Gab se yon bon kretyen. Men se yon bon kretyen ki bezwen lapriyè, ki bezwen sajès pou l pale a moun. Frè Gab, mwen menm ki di w sa. You know that. Ou konnen w bezwen plis sajès. Paske m t ap gade yon kòmantè yon demwazèl, yon demwazèl ki te di w retire linèt la, ou te pale a demwazèl la trè lèd. Yon kretyen. Mwen menm lè yon moun di m yon bagay sou, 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 sou bagay, se oubyen m bloke w, m retire w sou bagay. Mwen m pa nan pale avè w. Ou gen dwa di m, ah, m pè fawouch, m pè sesi, m pè sela. Men m fè sa ki senp lan, m pa pale avè w lèd. Gen moun, m konn joure yo, m pap ba manti, m konn joure yo, yo joure manman m. M pap pran sa pou moun. Wi m se kretyen se vre, men si w foure bra nan je m li pete je m. Se pa lèt a rakèt pou m vide ladan l, se kay doktè pou m ale. Se kay doktè pou m ale, m di nou sa. On kretyen ou dwe saj. On kretyen ou dwe gen yon imilite ki depase lè bòn. Gen bagay, mwen menm m pap chwazi pale yo paske se pa mon dwa. M konnen gen anpil nan nou ki te vini la pou n te vin veye zen, m ta pral pale frè Gab mal, non. Pa gen anyen m di la frè Gab ka demanti m. Pa gen anyen m di la frè Gab ka demanti m. E m pa vin pale la pou m pase pou pi bon oubyen se mwen menm ki pi bon kretyen, non. J'ai mon contrat avec Dieu. M pa gen kontra pèsòn moun sou latè. Frè Gab, gen anpil moun ki panse m gon pwoblèm ak frè Gab. Pa gen bif antre kretyen. Kretyen sa li aji yon fason, ou ka aji yon fason ki pa deranje l paske mwen menm frè Gab itilize non m e nan yon sitiyasyon ki prezante, mwen menm, wè tout tan m kite sa pase, m kite tout tan sa pase. M di en en non. Paske m pa vin pale la pou m vin defann mwen, pou m vin claim.